frèt chak jou nan dèyè m pou l kale m. E jan m wè tan la, li tèlman tafyatik, tèlman l fè frèt. Anhan! Tan tafyatik nan men w, chak jou ou leve w chita nan kay la la, bwè tafya, vale kleren, pa chache anyen pou fè epi w ap di tan tafyatik nan men w, se sa k ap rezoud pwoblèm nan? An ou pa chache yon travay pou fè? Mwen m santi m pa kapab ansanm avè w ankò, m santi m bouke. Enben cheri, kisa w vle m fè menm alafen? M chèche m pa jwenn, tout kote m ale m pa ka jwenn, kisa w vle m fè menm? M pa konnen, m pa konnen, se pa yon sèl kote a ki genyen, se pa yon sèl kote a ki genyen. Ou ka chache lòt kote pou chache lòt travay pou fè. Enben oke cheri, pa gen pwoblèm. M gon yon patnè pa mwen, m ap eseye tcheke pou m wè si m jwenn yon bras nan men li, si m jwenn yon bagay pou m ka degaje m. Pase m pa konn kisa pou m fè. Sèlman m ta swete pou rezilta w la pote yon bon nouvèl. Enben oke cheri, dakò, pa gen pwoblèm. M sòti tande m pa. Bon, yon ti jan la, gen anpil travay pou n fè. Woy! Oh, pitit la ou rive toujou? Mèt la gen 10 minit an reta la wi, sa ki gen, sa kap pase konsa? Gen tap bay pwoblèm nan travay la, mwen pa vle sa non. Ok, travay kòmanse anpil vrèman wi, si m konnen fòk gon moun met avè l la wi. Map tann. Patwon. Oh, bonjou, bonjou, kòman w ye? Anfòm, mwen ye, ou menm? Sa k pase w? M wè w rive yon ti jan anreta jodi a, men non. Ah, patwon, m te yon ti jan anreta, m te gen yon ti enkonvenyan. Ah, ok, pa gen pwoblèm, m ka konprann ou, men fò pa pran sa pou abitid non, paske kòm pou premye fwa w fè l, ok, pa gen pwoblèm, pase, Ah, mwen konnen. M pa konn anreta patwon. Ah, men ok, pa gen pwoblèm non, pa gen anpil, nou gen anpil bagay pou n fè jodi a, ou konnen menm si n ap bezwen moun vrèman vre nan travay la, men bagay yo yon ti jan konplike, nou poko jwenn moun nan, annatandan nou k ap fè l. Apre sa, kòman aktivite menm e nwit ou? Ah, m la m poze. Travay yo anpil vre wi patwon. Wè, gen anpil travay cheri. Ah, ou konn. Se panse n ap panse pou n wè sa n ap fè wi la. Wi patwon. Anben ok, anplis fòmilè w te gen pou ranpli yo a, ou annik voye yo sou imèl mwen pou mwen epi m ale konfime yo. M byen dakò patwon. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ou te vin fè la wi? Chita non. Li travay non. Kòmanse konplike wi la, gen anpil travay, anpil bagay pou m fè. Si m pa ranpli bagay fòmilè sa pou m voye la ale, si m wè jodi a pase la, m pa fè pagamento sa nan bank lan, y ap bloke kont lan. Epi. Yon biyè gaz pou mesye la wi. Aswè pou mesye. Bagay la. Pase. Kòman travay yo? Ah, patwon, bagay yo konplike wi. Gen travay, gen travay, men ou konnen. N ap jere bagay yo, pa la. Sou dosye w la wi m ap travay la, pou m voye l ba ou sou kont Gmail ou. Mwen fè sa wi, m ap resevwa paske m gen yon kòb m vle depoze la. Si m pa fè sa jodi a, y ap tou bloke kont lan. Patwon, m ap travay pou ou. Ah ok, cheri, pa gen pwoblèm. Bonswa. Bonswa. Kijan m ka ede w? Bon, silvouplè, se yon ti djòb m te pase vin dèyè la. Pale ak patwon an. Bonswa, e patwon an? Bonswa, kòman m ka ede w zanmi m? Patwon, se kote w m te vini wi silvouplè. Ou te vin kote m? Ebyen pale cho paske m pa gen tan m pèdi non la. Bon, se yon ti djòb m te vin chèche nan men w patwon. Ah, bon, vwala, vin chèche djòb. Si te bezwen m travay vrèman. Bon, m al pale avèk li non. Ok zanmi m, sa w di, vin dèyè yon travay pa vre? Wi. Bon, isi a pa gen pwoblèm non pou travay men ok, m ap resevwa se byen, men si m byen bezwen moun pou travay vrèman vre, se ti pit la, leta la la pe gen anpil travay epi menm gen wè, byen sa yo la. ki vin fè travay, ki vin voye kòb, eskize, misye vin achte yon biyè, tèlman okipe, mwen m gen yon seri bagay m ap peye, konnen sou sistèm nan m peye pou yo pa bloke kont lan, m byen bezwen yon moun pou te travay. E, ebyen oke, dakò, e, oh. Sa w di a ou vin dèyè yon travay la wi. Wi patwon. Ke m pa konprann men isi a la nou pa gen nou pa gen konpayi CNE isi a. Nou pa gen konpayi CNE sa se domaj. Ou pa ka vin nan travay pou isi a nou gen yon antrepriz nou vann biyè, nou fè transfè. W ap vin nan travay bon jan non nou pa gen konpayi CNE isi a ok zanmi nou pap ka aksepte nou pa bezwen nou. Nou gentan kont, te gentan pale avèk yon zanmi l, l ap vin avè l, ok? Pa gen pwoblèm, wi. Ok, mèsi. Ok. Ou pa pou dat pou vin fè yon transfè la? Sòti pase, sòti pase, se Non, nou p ap bay moun travay, nou p ap bay moun travay. Pran ti pasyans pou mwen, cheri, pran ti pasyans pou mwen. Ebyen, n ap retounen oubyen? Bon, patwon, biznis nan bezwen w lage. Men non, tande. Bon, pa souzestime mwen. Tande, tande, tande. Mwen pa souzestime moun. Ou wè, m te gentan byen bezwen w, ou wè la, ou wè aksyon m. Men non, e pa konsa moun vin fè travay. M pa gen djòb CNE isi, m pa gen konpayi CNE. Bon jan pou vini, m bezwen w moun. M te sou pran li, pa vre? Men patwon, èske gen anpil travay? Non cheri, m pa souzestime moun. E m pa gad moun san pa ras, paske se yon moun m renmen tout moun, ok? M byen dakò patwon. Ok, kontinye travay, fò m fin peye boleto a pou yo pa bloke kont lan. Dakò patwon, m prèske fini. Ok, dakò. Dakò. Sa k pase? Sa k pase pou bis konsa menm? Gade m wè ti bon ti jan vrèman trennen menm kòman nèg ye? Nou la, nou la lavi k ap malmennen nèg. Nèg pa kwaze menm non. Nou pa wè non. Sa gen menm? Monchè, kote patwon an soti anwo a la? Al mande l yon ti djòb, yon ti travay, bagay sa, ou konnen nèg gen madanm chak jou leve, yo pa gen madanm menm fò fonksyone la, se sitou bagay yo vrèman konplike pa rapò avèk epidemi an, e sa k pase? Sa fè lontan m pa wè moun, m wè w vrèman tris, ou yon ti jan dezole, men sa k pase? Move lavi nèt, patwon tèlman imilye m baz, tèlman imilye m, al mande m ti travay la, misye gade m depi latèt o pye baz. Apre misye fin di m gen travay wi, apre sa misye di m se pa moun sa yo l bezwen. Kòman, poukisa menm? Ki non de patwon? Ki non de patwon? Èske ou pa sonje non misye? Paske. Patwon ki gen biznis li a, ki bay transfè a, w ap rele Mayko, Mayko, Malko. Oh non, misye bon patnè m, li ye bon nèg mwen, men m pa kwè misye te ka la pou, se yon bagay misye pa te souzestime moun, m pa kwè sa non. Kòman ou pale, misye pa pran konpòteman w, li pa chwazi tande w, li pa ba w espwa. Monchè, sa k tiye m nan, misye di m pa gen travay pou de jan moun sa yo, e sa k ban m pwoblèm nan. Non, misye pa dwe souzestime moun konsa, sa pa enpòtan menm, m pa kwè misye ka fè yon bagay konsa. Kòm misye se bon patnè m li ye, misye se bon patnè m, nou toujou chita ansanm, nou dyaloge, madanm misye se zanmi m, nou toujou ap swiv misye. So, m ap eseye antre an kontak ansanm avèk misye, m ap pale ansanm avèk misye, sou jan sa ye, m ap fè w konnen, men m kite sa vrèman deja menm. Antoulèka, so, lavi a, lavi pa fini. Ou konprann, lavi pa fini, pa dekouraje. Ou wè sa m di w la? E jodi a ou ka al mande djòb, li pa tande w, demen si Bondye vle ou pa janm konn kòman sa ye. Sof ke kwè m, pran kouraj. Tout sa w ap fè, se kouraj. Pa dekouraje. M swete lè w antre lakay ou, eseye pale a madanm ou, pou l konprann ou. So, sa ka rive l fè diskisyon avè w, li ka fache, li ka sesi. Zanmi m pran kouraj. M wè w vrèman tris, men misye se patnè m li ye. Misye se bon patnè m. M pa fin mete w a 100 pousan ke m pral pale a misye li ka pran nan travay la, men misye se bon patnè m li ye, m ap eseye antre an kontak ansanm avèk misye, apre sa m ap vin avè w, paske m konn sitiyasyon yo vrèman difisil, m konn bagay yo vrèman konplike, e pran kouraj, pran kouraj zanmi m, pran kouraj, pa gen pwoblèm. Bonsoir. Bonsoir. Sa m ka ede w? Oh, yon ti travay mwen te vin dèyè la wi. Pa lajan patwon an? Hein? Ah, bonsoir, bonsoir. nimewo epi. Pa gen pwoblèm. Pa bloke, dakò? Pa gen pwoblèm. Ok. Ok, ki non m ka met pou ou? Sabi. Oh, la belle Sabi. Wi. Ebyen ok Sabi, n ap rele w, sa k gen n ap di w, jis nou poko konnen, nou gen pou n bezwen moun, men n ap rele w kanmenm, n ap ba w apèl, sa k gen n ap di w, ok? W ap pase apre? Ebyen dakò, pa gen pwoblèm, Ok. Espere apre m apèl ou. Pa gen pwoblèm, Sabi. Ok. Bye. E. Ou pa gen demwazèl sa a? Bon, m poko fin konfime non, kanmenm m poko fin konfime, men m ka eseye rele, m poko di a 100 pou 100 ke l ap pase. Fò w eseye. Ah bon, ok. Nan lavi m ap panse tout valè mal ki rive m lè sa mwen te kontwole. Men pèsòn pa rann kont tout sa m ap andire. Se lè sa tout vire do y ale. Yo kite m pou kont mwen. Yo di ke m p ap anyen, poutan m gon vizyon pou demen, demen. Yo kite m pou kont mwen. Yo di ke m p ap anyen, poutan m gon vizyon pou demen, demen. Olye w chèche konfonn mwen, pouki w pa chèche konprann mwen? Tout sa bon toujou gen mèt, tout sa pa bon pa janm gen mèt. Se sa fè m ap priye w Granmèt pou toujou fè m kanpe tèt frèt. Nan lavi men fò pa twò prese, se goumen pou w ka pwogrese, devan pyès moun pou pa tèt bese. Si gen yon son mizè pa gen yon son traka m pa wè pou ki rezon pou gentan pèdi espwa w, pou gentan pèdi lafwa w. Lavi gen plizyè pwen, plizyè chemen, se ou pou chwazi kisa k ap bon pou ou. Nan lavi m ap panse tout valè mal ki rive m, lè sa mwen dekontwole. Men pèsòn pa rann kont tout sa m ap andire. Se lè sa tout vire do y ale. Yo kite m pou kont mwen. Yo di ke m p ap anyen, poutan m gon vizyon pou demen, demen.